Hello everybody, welcome to my English channel. I am Striker Discon, as you know already, your teacher. I am so glad to join you in this video. Today, I'm going to teach you about the difference between the verb to lend and the verb to borrow. Remember to leave a like and subscribe to the channel. I'm coming back. Okay guys, now I'm back to you. As I said to you, today you are going to learn the difference between the verb to lend and the verb to borrow in English. As you can not notice, to lend and to borrow. To lend means prete in French, and to borrow means anprente. I usually see that you confuse with these words, to lend and to borrow. But today, I'm going to make the difference for you. Jodi a nou pral etabli diferans ki genyen ant vèb to lend e vèb to borrow. Kilè ou kapab itilize lend, kilè ou kapab itilize borrow. M te di w siyifikasyon lend se prete e borrow se anprente. Now, let's get started guys. To lend is, the meaning is to give something to someone for a short period of time and then give it back. To give something, give something, sa vle di lè w bay yon moun yon bagay pou yon peryòd de tan, e apre sa, moun sa a, w ap jwenn li ankò. Give something to someone for a short period of time and then give it back. Sa vle di lè ou bay yon moun yon bagay, ou prete yon moun yon bagay pou yon peryòd de tan, apre sa, moun sa a, l ap ba ou l ankò. Sa, ou itilize lend. Lè ou lend, yeah, I lend. I can lend you this marker. M kapab prete w makè sa. I can lend you. But I can't borrow. M pa kapab di I can borrow. No. Lend. When you say lend, when something is belong to you, we use lend. Lè yon bagay apatyen avèk ou, ou itilize lend. Sa vle di makè sa se pou mwen. E si m vle m prete w li, m ap di w, Can I lend you this marker? Èske m kapab prete w makè sa? La, m itilize lend. Sa vle di makè sa li apatyen avè m. M kapab lend. Yeah, lend. I lend you. Now for borrow. Borrow means anprente. The meaning is to take or accept something to someone for a short period of time and then give it back. Sa vle di lè ou pran yon bagay oubyen ou resevwa yon bagay nan men yon moun pou yon peryòd de tan, apre sa, ou ba li l ankò. Ok? La, m borrow. Yeah. I borrow. I borrow. I lend. This exercise can help you understand the meaning of lend and borrow. That can help you to understand about these words. Sa kapab ede w konprann apwopo de de mo sa yo. Lend, I lend. Lè m lend, m ba ou. Lè m borrow, m resevwa. Yeah. Lend, borrow. Borrow, lend. Okay, now let's get started. I'm going to give to you some sentences that you can understand about lend and borrow. Stay there. Okay, guys, now as you can notice, I have the first sentence and the third. The first for lend and the third for borrow. Sa se yon ti fraz m kapab fè. As you can notice in the box, this is John Lee has a phone. John Lee has a phone. Sa vle di Johnny gen yon, John Lee gen yon telefòn. Si m ta vle, m ta vle mande Johnny, èske ou kapab prete m telefòn ou an? Do not forget, the phone belongs to Johnny. Sa vle di telefòn nan apatyen avèk Johnny. When something is belong to you, you lend. Lè yon bagay apatyen avèk ou, ou lend. Sa vle di ou bay. Sa vle di telefòn nan la pou Johnny. E mwen menm m pral mande Johnny, èske li kapab prete m telefòn nan? I can't use borrow. M pa kapab itilize borrow. M kapab itilize to lend, ki vle di prete. Si m ap di Johnny, Èske ou kapab prete m telefòn ou? In English I say, Can you lend me your phone? Can you lend me your phone? Yeah. The phone belongs to Johnny. Telefòn sa a apatyen avèk Johnny. E m mande l, Can you lend me your phone? Èske ou kapab prete m telefòn ou an? M pa kapab di borrow. M pa kapab di, Can you borrow me your phone? No. No. And in fact, after borrow, do not use object pronouns. Yeah. Pa itilize object pronouns after borrow. Ok? Sa vle di, m mande Johnny prete telefòn li an. Sa vle di telefòn sa a, li apatyen avèk Johnny. The phone, Johnny has a phone. The phone belongs to Johnny. Sa vle di telefòn sa a apatyen avèk Johnny. M ap di, Can you lend me your phone? Èske ou kapab prete m telefòn ou an? Men, m pa kapab itilize borrow. Can you lend me your phone? Èske ou kapab prete m telefòn ou an, Johnny? Can you lend me your phone? This is a question and I put the interrogation mark. Ok? Can you lend me your phone? Èske ou kapab prete m telefòn ou an? Yeah, I use lend it because the phone belongs to Johnny. Now, secondly, we have to borrow. Means anprente. Borrow. Borrow is to take or accept something to someone for a short period of time and then give it back. Sa vle di, lè m pran yon bagay nan men yon moun e apre, m ba li l pou yon ti tan, m prete l pou yon ti tan e mwen ba li l. La a m te di w, m te mande Johnny, èske ou kapab prete m telefòn ou an? Can you lend me your phone? The phone is belongs to Johnny. Sa vle di telefòn nan apatyen avèk Johnny. Pou borrow, kounye a m ap mande Johnny, si m vle mande Johnny, èske mwen gen aksè, èske mwen kapab prete telefòn ou an? Ou wè diferans lan? Lè se lend, ou bay, ou lend, la m lend e m borrow. Lè m lend, m bay. Lè m borrow, m resevwa oubyen m pran. Ok? Kounye a, si m ap mande Johnny, Johnny, èske m kapab prete telefòn ou? Èske m gen aksè pou m prete telefòn ou an? M p ap itilize lend, la m ap itilize borrow. M kapab di, Can I borrow your phone? Èske m kapab prete telefòn ou an? Èske m gen aksè pou m prete telefòn ou an? Do not forget the phone for Johnny. Telefòn nan pou Johnny. M mande l, èske m kapab prete telefòn ou an? Can I borrow your phone? I represent me. La, I la, subject pronoun sa a reprezante mwen menm. M mande l, èske m gen aksè pou m prete telefòn ou an? Can I borrow your phone? Sa vle di telefòn nan pou Johnny. Lè se mwen menm k ap di, èske ou kapab prete m telefòn ou an? M di, Can you lend me your phone? Èske ou kapab prete m telefòn ou an? La m ap pale avèk Johnny. Men lè se mwen k ap mande Johnny, èske mwen ka prete telefòn ou an? Èske mwen gen aksè pou m prete telefòn ou an? M ap di, Can I borrow your phone? Lend, give, and borrow, take or receive something to someone for a short period of time. Okay, now this is some sentences that you can make with lend and borrow. Ou kapab wè twa fraz pou lend e de fraz pou borrow. But you can make another sentences. Ou kapab fè lòt fraz pou tèt ou. Now, for lend, the first sentence is for lend. I can say, Iris lent Waldin his car. You know, lend, when you lend, when something is belong to you, you lend. Lè yon bagay apatyen avè w, ou lend. Sa vle di, machin nan la, li pou Iris. Sa vle di, Iris prete Waldin machin li an. Si m kapab di sa an anglè, m ap di, Iris lends Waldin his car. Sa vle di, Iris prete Waldin machin li an. Now, the second sentence is, Widno lends Steve his car. Sa se yon lòt fraz. Ou menm ou kapab di yon lòt moun. Ou kapab ranplase Widno pa yon lòt moun pa w. Ou kapab ranplase Steve pa yon lòt moun pa w. But me, I say, Widno lend Steve His car. Vin kanpe non. M pa efase l non. When no lent Steve his car. Now the car is belong to Wedlo. Sa vle di machin sa a li apatyen avèk Wedlo. E m di Wedlo prete Steve machin li an. Sa Wedlo lent. Wedlo lent. I already say to you, this exercise can help you to understand lend and borrow. When I lend, I say, I make this. I lend and I borrow. Lend, borrow. Borrow, lend. You can make this exercise also. Ou kapab fè egzèsis sa a tou. Lè ou lend, ou bay, e lè ou borrow, ou pran, oubyen ou resevwa. Now, I can say, Wedno lent his car to Steve. Sa, m fè, m vire l. La m te di, Wedno lent Steve his car. Now I say, Wedno lent his car to Steve. Sa vle di Wedno prete oubyen Wedno bay Steve machin li an for a short period of time and then get it back. Okay. Now, for borrow means anprente. Borrow, I say, Stevens borrows this book. I already say to you, after borrow, don't use any object pronouns. Apre borrows, pa itilize object pronoun. I think that you know object pronoun. If you don't know object pronouns yet, you can go to my channel and go to know object pronoun. Si ou pa konnen kisa object pronouns lan, ou kapab pase sou channel mwen an pou al gade kisa ki object pronouns. I say, Stevens borrows this book. Sa vle di, Steven prete liv sa. I can say Stevens borrows this book from Johnny. Sa vle di, Steven prete liv Johnny an. Stevens borrows this book from Johnny. Sa vle di Steve prete liv sa a nan men Johnny. Stevens borrows this book from John. Now let's make a recap for you. Lend is give and borrow, receive. Ok? Lè m lend, m bay, e lè m borrow, m resevwa. M te di w, can you lend me your car? Can you lend me your phone? Excuse me, it's not the car, it's your phone. I already said to you, Johnny has a phone. The phone is belong to Johnny. E mwen vle mande Johnny, prete m, prete m, prete m telefòn ou an. M p ap di borrow, m ap di lend, because the phone is belong to Johnny. I say, can you lend me your car? Now, for borrow, si m ap mande Johnny, èske m gen aksè pou m prete telefòn ou an? M ap di, can I borrow your phone? I represent me. And this is some sentences. Sa se kèlke fraz m te ba ou. M di w, Iris lent Waldin his car. Iris prete Waldin machin li an. E la m di w, Stevens borrows this book. Or, Stevens borrows this book from John Lee. Now, that's all for today. Se tout sa m te genyen pou ou pou jodi a. Jodi a nou sot etabli pou ou diferans ki genyen ant lend e borrow. M panse ou p ap gen pyès konfizyon nan de mo sa ankò. Ou konnen kilè pou itilize lend e ou konnen kilè pou itilize borrow. Now, if you didn't subscribe yet on this channel, please do it right now. Subscribe and leave a like first, and after subscribe. Yes, do it right now. Like and subscribe to the channel. It was a pleasure to be there with you in this lesson. This is your teacher. I love you, and I think that you love me. Memorize this lesson. Goodbye.